N ap salye w e n ap di w byenvini sou An nou Aprann, chanèl ki ede w ret konekte avèk teknoloji a. Jodi a nou vin montre w yon lòt bagay ki se kòman w kapab byen òganize imaj yo nan Microsoft Word. Si w poko abòne, n ap mande w fè sa kounye a. Sonje, ou ka klike jis nan bouton epi aktive notifikasyon an, epi chak lè yon videyo sòti, l ap vin jwenn ou otomatik. Alright, let's go! E nòmalman, lè w fin ensere yon imaj nan Microsoft Word, li vini parèt menm jan avèk yon tèks. Lè m di w li vini menm jan avèk yon tèks la, anpil fwa ou gen aksè pou w kapab gen imaj ou konn ensere tankou yon imaj clip-art anpil fwa. Ou konn menm ka mete l adwat, mete l osant, mete l agoch tankou yon tèks. Men, lè w gen yon imaj konsa, ou oblije kontwole l pou w kapab mete l nan pozisyon ke w vle. Paske nòmalman, lè w mete yon imaj, ou pa jis mete yon imaj pou fè bèl nan dokiman, ou mete l paske l vle di yon bagay. E pou l kapab sinifye sa ou vle di a egzakteman, li dwe tonbe kote li dwe tonbe a. Kote li dwe parèt la, se la li dwe sòti. Nòmalman, nou te montre w opsyon pozisyon an. Opsyon pozisyon an, lè w chwazi l, li tou chwazi abiyaj pa l la. Fòm abiyaj ou chwazi an fonksyon de pozisyon ke w chwazi. Pa egzanp, m chwazi pozisyon o sant, o, li tou abiye l pou mwen, li tou di konsa, an oke, li tou mete tèks la kare pou mwen, paske nòmalman se sa ki predefini pou opsyon abiyaj anwo o sant lan. Non, men touswit apre kòmann ki rele pozisyon an, nou gen renvoyer à la ligne automatique ki se opsyon abiyaj tèks la. Li menm otomatikman, kòm m te chwazi pozisyon o sant, w ap wè se kare ki aktive pou li. Poukisa? Paske kare a se yonn ki pèmèt ou ankadre tèks la pa rapò ansanm avèk imaj ke w chwazi an. Genyen rapwoche, genyen otravè, genyen oba, etsetera. Lesansyèl se ke ou pral wè kijan ou kapab itilize yo pou kapab fè dokiman w lan parèt pi byen. E otomatikman ou chwazi kare, ou gen aksè pou w kapab deplase yon imaj pi fasil pou w kab mete l nan pozisyon ke ou vle l la. Gen ti diferans antre yo. Lè w chwazi kare, se vre ke, ban m ale nan imaj ki plis o sant pou w kab wè sa m ap di la. Lè w chwazi kare, li ankadre tèks la pa rapò a imaj la. Men lè w fè rapwoche, sèlman sa l fè, li kreye, fè tèks ou pi kole sou imaj la. Ou kab chwazi otravè, ou kab chwazi oba, sa vle di tèks la ap parèt anlè, tèks la ap parèt anba, imaj la ap rete o sant. Men, gen yon lòt opsyon ki pi bèl nan abiyaj de tèks ki se modifier les points de l'habillage, ki pa vrèman fòseman fonksyone ansanm avèk foto, men li fonksyone trè byen avèk clip art. Nou pral eseye wè sa, ban m eseye aplike l pou ou nan yon imaj. Ok, si m eseye aplike l nan imaj sa, w ap wè efè ke l fèt la, li pa vrèman gen yon efè. Sepandan, si m ale ensere li, si m al aplike menm opsyon sa nan yon clip art konsa, m ap chwazi, m klike nan renvoyer à la ligne automatique, m di, m chwazi yon, fò m chwazi yon avan. Lè m fin chwazi yon, m di ok, modifier les points de l'habillage. Ok, bon, m eseye chwazi rapwoche a pou m pi cool. Kisa l fè li menm? Ou presize. Li menm ou presize di Word men kijan ou vle imaj ou an parèt ladan l. M fon ti mete l la pou li. W ap wè, toutan m ap antre, li vin ap kreye yon, l ap rantre tèks la sou imaj la pou mwen. Toutan li jwenn espas. E lè m ale nan renvoyer, modifier les points de l'image, m ka presize, m di ok, m vle tèks la plis antre sou imaj la konsa. Konsa tou, men pwoblèm mwen gen ba la, se ke li pa ba w aksè vrèman, ou manke kapab li tèks sa byen. E lè sa, ou gen lòt opsyon ke nou pral montre w, men imaj sa tou, m ka chwazi voye l anba tèks la, m ka chwazi mete imaj la devan tèks la tou, fason ke m vle l la. Pou w pi alèz pou jere sa, paske nòmalman w ap wè tèks la pa byen parèt pou li, men menm lè se yon tèks laten, m pa konn si w pale laten, mwen m pa pale laten, men w ap wè li difisil pou w kapab li, lè sa ou oblije kounye a itilize lòt opsyon ki gen pou dispozisyon w. Lè sa, pandan w klike nan renvoyer. à la ligne automatiquement an, m chwazi, m di autre option. Lè m chwazi autre option de disposition, m gen tout opsyon sa yo devan m la. Wi, m ap toujou kenbe rapwoche a, men m ap voye tèks yo sèlman adwat li. Epi m fè ok. Tèks yo dwe parèt sèlman adwat li. Nenpòt kote m mete l, tèks yo ap parèt adwat li. Nenpòt kote m ta va mete l la, wè. Nenpòt kote m depoze l la, tèks yo ap parèt adwat li. E w ap wè li yon ti jan fè yon enkristasyon anndan l. Gen moun ki konn ap fè ilistrasyon liv, w ap wè liv yo konn parèt konsa anpil fwa. E m ap fè ansanm avèk yon lòt imaj pou ou kapab wè l pi byen. Premyèman, sa m fè, m pral abiye l, m pral rapwoche konsa. M fin voye l rapwoche. E m ap chwazi, m voye modifye pwen yo, se yon fason pou l ka parèt pi byen mwen. E fon ti radye l, m kapab chwazi fè ti modifikasyon ladan l konsa. E fè tèks yo pi antre sou li. Fon ti rantre l plis. M pral voye autre option. M di konsa, voye li pou mwen. Voye tèks yo sèlman pou li. Tout tèks w ap mete pou mwen, voye tèks sèlman agoch li pou mwen. Pa janm voye tèks lòt kote pou mwen. E konsa, l ap parèt perfect. Ou ka fè sa avèk yon lòt, nenpòt lòt imaj, voye, pou voye, pou di konsa, ban mwen tèks la sèlman agoch li. Ou ka fè sa avèk nenpòt lòt. Pa egzanp, imaj sa. Imaj sa, m vle fè l parèt plis, m vle plis antre anndan tèks la. M fè menm bagay la. M fè menm bagay la, m fè rapwoche. Lè fini, m chwazi autre option. M di ok, w ap ban m tèks sèlman adwat li. Oubyen m chwazi konsa. E si m ap fè yon ti bagay la, ou wè tèks la yon ti jan parèt plis antre. M fè yon ti redimansyone l pou w kapab wè. E konsa la, m gen yon ti dokiman ki parèt pi byen, pi byen chita. Ou wè, sof ke gen pwen ke ou pa ka jere. Tankou sa, m ka fè menm bagay la, paske li menm tout sa yo ki gen yon pwen, yon etwal kote tèks ka antre nan yo plis, ke ou jere l konsa, se yon fason pou w kapab fè dokiman lan parèt pi bèl. Ann gade, ann gade. M klike menm kote a. Anvwaye tèks la otomatikman. M modifye pwen yo dabò paske imaj sa, m ka modifye pwen yo paske se yon clip art. E nenpòt lòt fòm jewometrik ke m ta va chwazi a tou. M ap redwi l. M jis ok. Autre option. Kote sa m ap mete sa? M ap mete tèks yo adwat sa. Oubyen m te ka chwazi di konsa, ban m mete tèks yo pou mwen nan pati ki pi laj la. Nenpòt nan dokiman, nan imaj mwen, pati ki pli gran an. E m di ok. E nenpòt kote m al depoze l tou. Ok. An m gon ti dokiman ki byen ilistre. M ap pran menm sa ankò. M ranplase, m voye li nan lòt pozisyon, konsa, manyèlman. Men, m prefere jere sa rapwoche, konsa. Sa ki enpòtan lè w ap rekadre, lè w ap travay foto, li pi bon ke ou kòmanse anlè pou desann. Lè w kòmanse anwo pou desann, sa rann ou wè ki enpak dokiman an fè, modifikasyon ki fèt anlè a, li pa al kraze anba ankò pa rapò sa w te fè. Si m te fin trete l anba, m tounen anlè, sa konn kraze. Men la nou gon ti dokiman ki trè byen ilistre, byen fasil. M se ou menm kounye a la, son sèl bagay gen pou fè se pran dokiman yo, ale, e fè yon ti travay, fè yon ti tan, retravay imaj yo, fè yon ti jan plis right, yon ti rale tèks la anndan l konsa. E vwala, mwen gen yon dokiman ki trè byen ilistre, ou menm m ap tann pa w la, w ap di m sa w te fè nan kòmantè a. Pa bliye abòne, e aktive notifikasyon yo, pataje videyo a, ba l yon like, epi n ap tann nou pwochèn fwa. Menm jan m montre li nan jodi a nan Word, m panse m gen espwa nou ka fè l lòt kote ankò. Pa bliye abòne. Bye bye.